anpil moun t ap di Klavens dwe kontinye met dyalòg atè sou fanm lan, men bagay la chavire pou Klavens. Madam Ketia oblije pote manman Klavens plent pou li. Li fè l konnen ke jèn gason l nan lage nan bwè tafya yon seri de bagay paske tèt li chavire, l ap mande l renmen. Moira li menm l ap entèwoje Jordany si l renmen sè l la tout bon vre an palan de Mayra. Alò, li mande l èske w renmen sè men bagay la te tèlman flou pou Jordany li te di li pa konprann de sa l ap pale. Fon poze, avan nou ale pi lwen, èske w ka reponn mwen kesyon sa? Si 5 moun pran 5 minit pou fè 5 bagay, konbyen tan 100 moun pran pou fè 100 bagay? Pandan diskou Moira ansanm avèk Jordany, ebyen se konsa la mademoiselle de Jordany ap parèt e l kwaze moun yo men dan le sak. Alò, Jordany kouri ap defann Moira, li di se pa anyen k serye, se jis li t ap pale avè l konsa konsa. San pèdi tan, li menm manman Klavens aprè l te fin pale avèk madam Ketia, li te oblije al blame pitit gason an pou l te fè l konnen ke gen bagay li pa ta oblije antre ladan yo paske moun yo toujou plis kwè gen yon diferans daj nan lanmou. Men, èske se vre? W ap di m èske se vre? Si 5 moun pran 5 minit pou fè 5 bagay, konbyen tan 100 moun pran pou fè 100 bagay? Jan m te di w talè a, Ketia li te oblije pote plent pou Klavens paske li te twouve se yon bagay ki absid, se yon bagay ki anòmal pou yon jenn gason konsa a laj sa ap koze avèk non sèlman yon manman pitit men yon fanm de 32 zan. Alò, piske li menm madam Ketia li twouve sa biza, sa pa onèt, e sitou 2 jenn gason sa yo se zanmi yo ye an palan de pitit pa l Peter ansanm avèk Klavens, ebyen madam nan li pa t kontan ditou paske jenn gason t ap alò jenn gason ap koze avè l. Se rezon sa ki fè ke li te oblije pote manman l plent pou li, an palan de manman Klavens. Men manman Klavens pa t rete gade sa konsa, li te oblije al rejwenn pitit gason l pou l te blame l, pale avè l, pou l te fè l yon diskou kote ke bagay sa èske l ka oblije frennen l, paske jan sa prale a, li p ap bon pou sosyete a. Mezanmi, Moira li menm li pa janm sispann kontinye fè travay ke l ap mennen. Li gon ankèt l ap mennen sou tout mesye dam yo. E kote wè, jodi, jounen jodi a li jwenn avèk Jordany kote ke li t ap entèwoje l tankou FBI. Li t ap mande l èske l renmen Mayra tout bon vre e kòman l renmen l. Èske se tankou sè oubyen mwen pa konnen. Alò, pou ki rezon kounye a la Moira li menm l ap jwe tout jwèt sa yo avèk mesye dam yo? M panse ke ou menm ou gen aksè pou di m li nan espas kòmantè la paske mwen m pa plase pou m di w. Men si ou ta vle konnen tout bon vre rezon ki fè l ap entèwoje tout jan de mesye dam yo anndan feyton, mwen envite w al gade feyton sa sou chanèl Wilmix Production. Feyton sa, li titre La graine du chagrin. Se la sèlman w ap ka dekouvri tout bagay. Men, avan ke ou al eseye reflechi di sa ki pa sa, ebyen prefere ou ale sou chanèl sa ki se Wilmix Production pou w ka swiv bèl feyton sa, m rete kwè ke ou p ap regrèt. Mayra li menm pandan diskou an li te oblije parèt brit sou kou pou l te vin fè eksplikasyon. Men èske l te fè eksplikasyon tout bon vre? M pa konnen, al gade l sou chanèl Wilmix Production, konsa ou p ap rate anyen ditou, ditou, ditou. E pa bliye chanèl sa rete konekte avè l paske se la w ap toujou jwenn notifikasyon pou tout bèl feyton ki ap difize sou platfòm YouTube la. Nou envite w yon lòt fwa ankò, abone, kite yon pous ble pou nou e pataje l bay yon fanmi, yon zanmi. Pa bliye kite mo pa w nan espas kòmantè la, di m kisa w konprann de jwèt Klavens li menm l ap jwe avèk madam Ketia, di m kisa Moira li menm l ap fè avèk jan de mesye dam sa yo, epi èske w dakò reyèlman paske manman Klavens li te oblije al blame l e nan fason ke li te blame l la. Vin di m nan kòmantè la èske w dakò tout bagay sa. Pa bliye kesyon an, n ap kwaze pou pwochen videyo.